Bonswa tout moun, m ap salye nou ankò. Mwen se Prensès Mado ki di PDG Zila Tanp Espirityèl ki sitiye li nan Miami. E kote ke nou ede moun nan domèn sosyo-kiltirèl e espirityèl, ke nou bay sèvis nou. E mwen prezante tèt mwen, mwen la kòm yon mentò k ap ede nou, nou menm tout moun ki gen ti pwoblèm e o nivo de espirityalite yo, ki bezwen konn tèt yo, ki bezwen konnen ki moun yo ye, mwen la pou m ede nou nan tout sèvis ke nou bezwen. Pa bliye kontakte m, mwen sitiye mwen nan Miami, Florida, ki se North Miami Beach, e la mwen plase mwen, e la tanp lan ye, e n ap kapab kontakte mwen nan 305 917 52 81. Ou menm ki gen pwoblèm, e nou kapab di divòs, pwoblèm kot, sa nou di prizon, pwoblèm ansyete, pwoblèm ki gen ti pwoblèm nan tèt nou k ap sakaje nou, e nou menm ki gen pwoblèm avèk boyfriend nou, fiyanse nou, mari nou, ke bagay yo pa kòrèk anndan kay la, nou kapab fè yon ti chita pale pou nou kapab mete tout bagay nan plas yo, nou kapab ede w. Ou kapab jis bezwen yon konsèy, ou kapab bezwen yon moun pou sipòte w nan sans sa a, e ki pou kapab vin mete amonizasyon nan fwaye sa a. Ou menm ki gen pwoblèm ke nan travay ou, ou pa santi w konfòtab nan travay ou, men pa bliye kontakte Princess Mado nan 305 917 52 81, e kote w ap vini ke nan tanp sa a, w ap kapab jwenn anpil ankourajman, w ap santi w alèz, w ap santi w konfòtab, se lakay ou ou ye e ou kapab jwenn solisyon nan pwoblèm ou. Pa bliye, rele Princess Mado nan 305 917 52 81 ki sitiye l nan Miami, kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele, si se posib, pou w vin rankontre ansanm avèk nou, nou kapab chita ansanm. E si ou lwen ou nan long distans, ou kapab rele mwen, ou kapab esplike mwen kisa ki genyen, de quoi il s'agit, e nou kapab mete men pou nou ede w. N ap tann tout moun. We here to help everybody. Whatever your problem, we can help you. Contact me, 305 917 5281. We located on North Miami Beach, Zila Temple Spiritual, for all your problem, mystical, spiritual. We here to help you. Thank you. I am Princess Mado. Don't forget that. 305 917 5281. Thank you.